konsa. Kòmsi m te konn toujou ap di moun yo konsa, yon moun ki gen kontak nou, pou yo te ka mete m an kontak ansanm avè w oubyen Cheriben. Se yon bagay m genyen, men sa m genyen an, m pap di sa sou rezo a, m ap jis rele w, m ap di w sa prive. Si w ka ede m, bagay sa yo. Pale anpil si w ap voye nimewo prive m ba w, ou mèt tou ekri m, Ban m nimewo kounya. Prive m. Ou mèt tou prive m paske telefòn nan prive a tou nan men m la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Malgre gen anpil moun ki anba a la, ki ap tande, ki vle tande sa m di a apre pou yo ka ay ban m jouman sou sa m ap di a ankò. Pa di l, pa di sou rezo a, pa di l. Wi. Pa di anyen sou rezo moun pa konn afè w. Ya. Mezanmi. Apre sa la n ap ka pale, si gon posiblite pou m ede w nan difikilte kèlkonk m ap ede w jan m kapab. Epi se pwoblèm semans si w ap chache m se paske w bezwen m. Sa w pral pale avè m nan m pa konnen. M ap tann ou apre, epi apre sa n ap ka diskite sou sa. Ebyen ok, mèsi anpil pwofèt la. Mèsi anpil, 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 anpil pou sa. Mèsi anpil. Dakò, m ap toujou la pou m ba w soutyen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò, dakò. Bon bagay. Ok, Popo, ou mèt desann, pa kriye sou live la ankò non. Tou desann nèt. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen anpil cho. Mèsi anpil. Ok, tou desann, m gentan voye nimewo pwofèt la pou ou, wa rele l. Ebyen, ok, pa gen anpil cho, dakò.